pa janm poze tèt ou kesyon sa yo? Èske w pa twouve sa biza, hein? Kite m poze kèk kesyon, ou menm nan konsyans ou, eseye twouve de repons. Poukisa ou oblije itilize de pòt nan kay kote w ap viv la? Avèk de kle espesyalman pou ouvri serure pòt sa yo. Ou menm ale pi lwen, ou soude de fè a fòje nan tout pòt ak fenèt kay la pou kapab pwoteje. Lè w gade, ou di wi li enpòtan pou achte de chen fewòs pou mete nan lakou a pou kapab bay sekirite. E pandan ke ou chita nan lakou kay la, ou gon enpresyon ke ou santi kay la li twò lib. Kisa w fè? Ou fè konstwi de gwo mi. E ou mete de babele. Boutèy kase, ou klotire kay la. Lè w fin fè sa, ou di kay la merite yon revòlvè. Ou achte yon zam byen chaje avèk de katouch rezèv ou mete nan kay la. Epi lè w ap reflechi byen, ou gade, ou di li enpòtan pou w ale nan yon magazen oubyen yon boutik, pou achte de kamera de surveillance, vision nocturne avèk de limyè detektè de mouvman. Ou enstale nan 4 kwen lakou a epi nan pòtay antre a. Gen moun ki menm angaje de gad du. Tout moun ap chèche sekirite. Men sekirite kont ki? Kont kwa? Èske gen de lyon sovaj nan antouraj kote w ap viv la ki pral atake w? Èske gen de tig fewòs, de lou? Non. Sekirite kont lòm. Men ou se yon òm, ou pa oblije ap kache, ap sekirize w kont lòm. Non, non. Èske w pa konn sa? Lèzòm mechan. Yo se malfetè, yo se volè, yo se vyolè. Humm. Sa vle di lèzòm fòkè. Lè m pale de lèzòm, m pa fè eksepsyon. Se yon jeneralite. Tout moun an jeneral, nou fòkè. Nou mechan. Si nou te gen yon santiman dimanite nan nou menm, nou t ap wè ke mond lan t ap vin yon mond ki meyè. Poukisa lè m wè yon òm parèy mwen, m oblije pè l, m oblije ap kache? Poukisa m oblije pote yon zam? Lè lyon an twouve l pami lyon parèy li, li santi l gwo nèg, li santi l wo. Lè tig la twouve l pami tig parèy li, se parèy li santi ke li an sekirite. Se menm jan avèk lou a, menm jan avèk tout lòt animal yo. Men nou menm, lòm, yonn pè lòt. Tig la di w li tiye lè l grangou. Li tiye lè l gen bezwen, sa vle di l tiye pou l kapab survivre. Men nou menm lòm nou tiye pou plezi. Lè n ap gade lòm nou se otodestriktè. Non sèlman n ap detwi pwòp tèt nou epi n ap detwi espas kote nou gen pou n kapab viv la. Imajine w gade kantite misil ki chak grenn pwisans yo menm yo ap pwodui lakay yo. Gade kantite zam a destriksyon masiv. Imajine w si vin gen yon twazyèm gè mondyal, ce sera la fin du monde. Lòm pap detri pwòp tèt li sèlman men lap detri tout lòt espès animal kap viv sou planèt la. Sa vle di planèt sa lap aneyanti, li pap gen vi sou li. Lòm, nou fòkè wi. Nou mechan. Poukisa m pa ka dòmi lakay mwen de pòt ouvri pou m kapab pran bon van? Poukisa m pa ka nan lari epi minwi sonnen pou m dòmi sou twotwa oubyen m frape nenpòt pòt y ap ouvri pou mwen paske m se yon imen? Imen pa gen dwa pè m. Men non. M konn anvi izole, m konn anvi evade pou m kapab Fui sosyete kote ke map viv la pou m al viv yon vi apa. Men, nou kondane pou nou kapab viv ansanm paske nou yonn bezwen lòt. Ou pa otosifizan, ou pa ka viv pou pwòp tèt ou. Paske, Tout sa ou bezwen, gen yon lòt k ap ofri w li. Ou pa ka ofri tèt ou tout sa ke ou bezwen. Yon vi, se bagay ki pi presye ki egziste. Imajine w lè ou detwi yon vi pou plezi. Èske ou santi w byen? Non. An nou sispann tiye, an nou sispann viv chyen manje chyen. An nou viv ansanm. Sa ke ou pa vle lòt la fè w, piga w fè l li. Epi n ap kòmanse gen yon mond ki meyè.